menm k ap gade videyo sa, Bonis nan fòmasyon sa l ap fini nan jen 2024, 30 jen. Brèf, etan done la, premye plan nou gen nan fòmasyon sa, sa vle di m pral eksplike w ki kontni w ap jwenn anndan fòmasyon sa. Windows, ou menm ki gen yon konpitè, ou pa konn kòman pou w itilize l byen, n ap fòme w nòmalman kòman pou itilize entèfas Windows la nòmalman. Word, ki vle di kòman pou fè CV, kòman pou kapab fè almanak, kòman pou fè yon pakèt dot lòt bagay ankò anndan Word. Excel, kòman pou fè des feuilles de calcul, kòman pou kapab arive prepare bidjè w, sa ke w gen, bidjè mansyèl ou dimwens bidjè anyèl. N ap montre w tout kòman pou fè yo nan Excel. PowerPoint, ou menm ki ta renmen fè des affiches, ou menm ki ta renmen fè des présentations nòmalman, ebyen nan plan 1 an, ou kapab arive jwenn PowerPoint ladan. Canva, fè afich, fè kat de vizit, fè kat maryaj pou moun. N ap montre w fè tout nan plan 1 an. Email, gen anpil moun ki pa konn kijan pou yo fè kòb avèk email, kòman pou yo kapab jis arive voye mesaj, voye dokiman atravè email. Fòmasyon sa li pou ou. Tout bagay sa ke nou kite nan fòmasyon an, pou ou menm, si m ta di w konsa, konbyen kòb ou t ap peye m? Sa ka rive ou te gen dwa te di, a, m ap peye w 500 reyal, m ap peye w 1000 reyal. Non. M konnen sa w wè m pral moutre w la la, gon pakèt kòb ou pral fè avèk li. Men, mwen ba ou l pou 397 reyais. E anplis tou, 397 reyais la, n ap retire 20 pousan pou ou. Si tout fwa ke ou achte fòmasyon sa, de jodi a la ki se 10 jen pou rive 30 jen. W ap gen aksè anndan fòmasyon sa ke nou fè an videyo. W ap gen aksè anndan l jiska 1 an. Ou menm tou ki ta renmen fè pwosesis regwoupman familyal pou fanmi w kèlkonk nenpòt moun nan. Anndan fòmasyon sa, w ap jwenn li paske mwen mete tout zouti sa yo pou ou, pou kapab al fè kòb. E kòb sa ou pral jis envesti a nan fòmasyon an, nan yon sèl jou, sèl jou ou kapab fè kòb sa wi. Paske zouti ke n ap ba ou yo, se kòb ke ou pral fè ansanm avèk li. Brèf, dezyèm plan nan fòmasyon an, kisa w ap jwenn ladan? W ap jwenn tout sa nou sot site nan plan 1 an, w ap jwenn li kòm avantaj. W ap jwenn klas entènèt, w ap jwenn klas transfè, kòman pou kapab arive gon biwo transfè, menm si ou te mèt ret lakay ou, ou pa bezwen al anfème yon lokal pou kapab arive genyen yon sistèm transfè. N ap aprann ou de A a Z. Menm si ou pa t konn anyen an enfòmatik, nou disponib pou n kapab aprann ou nòmalman. Ou pa bezwen menm kote ansanm avèk mwen nan menm vil. Ou te mèt te nenpòt vil la, ke nan nenpòt peyi a, n ap montre w nòmalman kòman pou kapab jis arive aprann klas sa yo san tèt kase. E w ap jwenn klas transfè, afilyasyon, rezo sosyal yo, kòman pou kapab itilize rezo sosyal ki se YouTube, Facebook, TikTok, dot lòt rezo sosyo ankò. Se pou rezon sa nou kreye fòmasyon sa pou kapab ede w. Konbyen kòb ke ou t ap peye m pou tout avantaj sa yo ke nou ba ou nan fòmasyon ki se plan 2 a? Ou te gen dwa peye m 1000 reyal, 2000 reyal, 3000 reyais. Ebyen, mwen kite l pou ou pou 597 reyais. Se avèk yon pri ki trè senbolik. Kote ke tout sa m pral moutre w yo, se anpil kòb ou pral fè ansanm avèk yo. Si tout fwa ke ou aprann tout sa ke mwen di w yo, tout estrateji ke mwen moutre w yo nan fòmasyon an. Ok? E etan done ke twazyèm plan ki gen nan fòmasyon an, se plan 3. Plan 3, w ap jwenn ni avantaj 1 an, ni avantaj 2 a, w ap jwenn tout ladan. Yon kreyatè de konteni. W ap vin yon coach, kote ke ou pral kapab arive aprann moun de bagay ke ou konnen. E se sitou nou pral montre w teknik de vant, ki di kòman pou fè vant atravè rezo sosyo. Se pou rezon sa nou kreye fòmasyon sa, pou nou kapab ede w. Ebyen, konbyen kòb ou t ap peye m, ok, pou fòmasyon sa, ki se plan 3? Ebyen, mwen kite l pou ou pou 997 reyais, paske se yon pakèt avantaj ke mwen ba ou. Se kòb mwen pral fè w met nan pòch ou. Men mwen fè w peye m pou ke sèvis la ke m ap ofri w la. Men, etan done ke nan yon sèl de twa kat moun, ou pral kapab arive fè yon pakèt lajan ak zouti sa yo ke mwen pral aprann ou, e se sitou pou mete kòb nan pòch ou. Etan done ke ou menm ki ta renmen pran youn nan plan sa yo, pa ezite. Ou menm ki ta pran plan 3, ou genyen 3 ane. 3 ane nou ba ou. E pa yon ane ni 2 ane. 3 ane w ap genyen ansanm avèk nou anndan platfòm w ap etidye egzakteman. E gon pakèt bonis ke nou bay anndan fòmasyon sa, nou pa site yo la. Nou kite yo lòske w fin achte fòmasyon an, ou pral di a, envestisman sa ke mwen fè a, mwen pa t fè l pou granmesi. Menm jan anpil nan etidyan m yo ap temwanye yon pwofesè, yo jwenn yon kou kote ke yo pa t janm jwenn. Epi. M santi m beni, m santi m rejwi. Paske m santi m jwenn yon fòmasyon. E pa sèlman jodi a, men depi se lè gen fòmasyon, malgre m pa ka monte, men aprè lè m reswiv videyo yo, mwen toujou santi m alèz, m toujou santi m jwenn yon bagay anplis de sa m konnen deja. E pou etidyan ki fèk vini yo, nou pa bezwen dekouraje. Paske lè m te fèk vini an tou, se konsa m te ye tou. Men ofiramezi, n ap jwenn yon bon bagay. Ofiramezi n ap alèz e n ap konprann e n ap satisfè de tout bagay ke y ap montre nou. Bondye beni nou chak etidyan e espesyalman pwofesè nou. Bondye beni nou chak k ap tande nou. E temwanyaj pa nou ke nou ap di chak etidyan kenbe fèm ke nan fanmi sa nou byenvini. Nou di nou byenveni paske nou aprann byen avèk pwofesè nou. E nou kwè ke avèk konkou de Dye e avèk sa pwofesè ap moutre nou ke n ap fè siksè. Nou swete nou bon siksè e bon sware, bòn semèn. Mwen salye pwofesè nou. Mwen salye w coach pa m. PDG. Mwen salye a chak nouvo etidyan tou. Aswè a se yon plezi pou mwen vin kapab ansanm avèk nou. Byen ke mwen te an reta nan kou a, men apati de 9 è mwen te patisipe ansanm avèk nou. Paske sou laptop la mwen menm ansanm avèk Frè Florestal nou te ap asiste kou a. E m santi m kontan dèske m te fè rankont avèk pwofesè nou frè Gerson, ki se yon pwofesè ki vrèman ekselan e gen anpil kapasite, li montre nou yon fason espesyal pou nou kapab aprann. Si nou pa rive aprann, se pa li menm, men l fè tout efò pou nou kapab aprann. E m swete chak etidyan aswè a k ap tande nou, e pa dekouraje, mande Bondye anpil espri de entèlijans pou nou kapab aprann, paske demen l ap itil nou. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil, se coach Nelta, Madam Floristal. Nou va felisite l, bat bwavo pou coach Nelta. Se yon fanmi ki trè bon. Mwen menm, tout moun mwen jwenn, tout etidyan m yo se trè, trè, trè bon etidyan. Si m ta pran pale de nou menm la, rankont lan p ap fini. E sa fè ke mwen ba nou 2 minit pou nou di m ki temwanyaj ou, kisa, èske depi lè w rankontre avèk fanmi JMS, èske se yon move rankont ou konprann ke ou te fè oubyen tou èske se yon bon rankont ke w fè? Di m. Rutshelle. Coach Rutshelle ki se yon petite fille à l'âge de 13 ans, li gentan pran yon kou nan men nou ki se enfòmatik 2.0. Ok, li pa renmen pale, men aswè a mwen fè plas avèk li. Di m Rutshelle, kòman ou santi w lòske w ap aprann nan staff JMS? Ouvri mikwo. Mwen salye nou nan non Jezi. M salye w Coach Rutshelle. Pale trè fò wi aswè a. Mwen santi m byen m ap etidye avè nou an. Sa sèlman Rutshelle? M ap di nou mèsi paske m te avè nou aswè a pou m te aprann. Dakò Coach Rutshelle. Pa bliye mwen bay fè devwa. Coach Rutshelle pa renmen pale mezanmi. Etan done ke kòm laj li, tout sa yo pèmèt, men m espere ke trè byento Coach Rutshelle ap pale anpil, anpil, anpil. Bat bravo pou li pou mwen mezanmi. Se yon pitit fi ki nan JMS. Mwen pran felisite yo. Mwen renmen nou tout mezanmi. Dakò? An nou ale coach Sony. E nou fè plas avèk ou coach Sony. Ann ale rapid, rapid, ann ale rapid. Yon lòt fwa ankò, mwen salye chak moun ki sou panèl la aswè a. Donk, se yon plezi pou mwen. Se yon plezi pou mwen lè m wè chak samdi, menm si m te gen yon bagay ke m ta pral fè, m eseye prese fè l pou m kapab vini, vin. asiste, vin aprann. Paske a 8 è klas la ale pou l kòmanse, 8 è 15 mwen gen yon dòmi ki bare m la pou enpeche m swiv klas la. Mwen leve m kanpe sou 2 pye m. Mwen pa chita, mwen pa kouche, m kanpe sou 2 pye m. Jis pou dòmi an kapab ekate m pou m aprann. Donk se yon plezi pou mwen. Depi an 2019 mwen ap tante sou entènèt la pou m wè kòman m ka avanse. Malerezman se echèk. Men gras a Dye, an Dye, mwen rankontre ansanm avèk Coach Jameson, e kote ke mwen poko gen yon mwa nan fòmasyon an, e mwen plis ke kontan. Mwen plis ke kontan, e franchman, e si gen kontan plis ke sa ankò, donk m pa konn kisa l ta ye. Donk mwen di coach lan mèsi. A chak nan nou ki nan klas la aswè a, Fè anpil efò. Lè coach la ap pale, prete atansyon, swiv li. Paske gen de pawòl la pral di, se depan de sa l ap di, nou pral fè rechèch e pou n kapab fè plis rechèch o pwofon de sa l di yo, pou n kapab pote bon rezilta. Ann chofe gwoup WhatsApp yo. Fè rechèch, lage sou gwoup WhatsApp yo. Lè ou fè sa, ou ede yon moun ki dèyè. Mwen menm si ou lage yon bagay sou gwoup la, m pa konnen l, m pral oblije fè rechèch, lè sa l ap pi bon pou mwen toujou. Lè sa nou tout n ap avanse ansanm. Paske m p ap kite w al kite m, pa kite m al kite w tou. Sèl sa m te gen pou m te di. Waw, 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 waw. Pawòl sa fò anpil. Tout moun dwe fè rechèch. Mwen, ou pa dakò pou m al kite w, konsa tou, m pa dakò pou m al kite w. Se yon gwo bout pawòl Coach Sony ki pako gen menm yon mwa avèk Farming JMS ak tout etidyan l yo. Mezanmi, se yon gwo, gwo bout etidyan ki nou genyen pami nou la. E si m ta pran pale, men m ap gen pou m pale, m ap gen pou m temwanye pou chak etidyan nan yon jou. Nan yon seminè, m ap gen pou m temwanye de chak etidyan. Menm jan n ap temwanye pou JMS, fòmasyon an, ebyen konsa tou gen yon jou JMS ap temwanye pou chak etidyan. N ap pran coach Jèmit k ap di nou, depi lò li pa ko gen menm yon bon mwa, depi lò ke li fè fas kare avèk fòmasyon JMS la, kòman ou santi w coach Jèmit? M ta renmen tande w. Mwen salye w Pwofe, mwen salye tout coach yo k ap swiv ansanm avèk nou. Mwen santi m kontan paske mwen patisipe nan fòmasyon an. Malgre se pa mwen menm ki te pran desizyon an, men kounye a l vin plis enpòtan pou mwen. Menm lè gen kèk bagay m fè yo di pa t nan sa yo te voye m. Mwen santi mwen jwenn mwen ladan l. Youn nan bagay ki fè kè m kontan se imilite pwofesè a. Li toujou di, chak moun ki la se coach yo ye. L aprann nan men yo, pandansetan l ap montre chak moun, men l ap aprann tou. Nou gen dwa pa konprann sa l di a, men mwen menm m konprann. Tankou mwen menm m pa pwofesè lekòl, men gen kèk bagay mwen konn anseye tou. Konn anseye, sa vle di ou kapab gade, ah non, mwen li pa, li pa, si yon moun te gen telefòn mwen, nou gen menm logo sou telefòn nou. Se tankou, sa vle di mwen se youn nan staff JMS. Alò, mwen felisite chak elèv ki nan, ki antre nan fòmasyon. Mwen menm se yon elèv tou. Temwanyaj pa mwen, premye sa m kapab di, bon, nou pa prete, se brèf. Temwanyaj pa mwen, se sa ke m renmen nan kou a, e se ni pwofesè a tou, se jan ke li fè kou a, se jan l familyarize nou tout ansanm. Li fonde yon fanmi. Sa vle di chak moun, li, chak jou l ap pèsiste nou, kominike ansanm, travay ansanm, fonksyone ansanm pou nou kapab fòme yon fanmi. Dezyèm bagay mwen menm m kapab temwanyaj pa mwen, se jan pwofesè a kenbe nou an. Se pa tout kote w al nan enfòmasyon, w al nan yon fòmasyon an liy pou w wè pwofesè a kenbe w konsa. Sèlman li livre kou a ba ou, ou menm gade. Si w ka gade, zafè w. Si w pa ka gade, zafè w. Lè, si l ap ba w, si l ap ba w, si w ap fè egzamen, kèlkeswa jan w fè egzamen an, ou ka pase, ou ka pa pase. Avèk, lè lè w la rive, li ba w sètifika w fini. Kèlkeswa ou te byen travay, ou te mal travay, ou jwenn sètifika w ale. Men, Pwofesè a pa fè l konsa. Pandansetan, mwen konnen pwofesè a, se yon nèg ki travay anpil, li pa dòmi bonè, e kite l kite nou la, l pral nan travay. Sè ke l gen anpil bagay pou l regle, anpil travay pou l fè. Se pa sa sèlman l fè. Sa vle di l oblije kite tan an, kite dòmi l, kite madanm ni, kite bagay pou l ta fè, pou l kenbe nou. Sa vle di donk, objektif la se pa lajan sèlman, men l wè pou l kenbe nou, sa vle di objektif la se fòme nou. Twazyèm temwayaj ankò, se pasyans e pwofesè a genyen. Moun nan te mèt di, bon, l pa ka fè sa, bon, l pa ka fè l, e sa l ap kenbe l, li, se kòmsi li chante bagay la ansanm avèk nou, li danse bagay la avèk nou, jiskaske nou kapab konnen l. Sa vle di, ou te mèt pa konn anyen nan enfòmatik, l ap toujou kenbe l. Sa vle di, li gen pasyans. Twazyèm bagay la, se pwodui a. Tankou sa nou ap jwenn la, petèt, nou kapab de inyore l, men se pa tout kote nou ap jwenn yon fòmasyon konsa. Ok? Katriyèm, m ta di senkyèm bagay m ta kapab di, se objektif pwofesè a. Pwofesè a toujou di, eben sa nou ap aprann la, l ap mete bagay nan men nou pou nou kapab e reyisi nan lavi nou. Se pa fin aprann enfòmatik la, tankou an Ayiti. Lè yon moun tèmine etid klasik li, li ret kay manman l. Yon moun aprann enfòmatik, lè w fin aprann enfòmatik, ebyen ou ret kay manman w. Men pwofesè a di w sa, objektif la, ebyen lè w fin pou l fòme w ou menm pou w al reyisi. Sa vle di donk, gen anpil bagay nou kapab di, men se 5 pwen sa a m kapab di pa rapò avèk fòmasyon an ki fè m kontan anpil. Bondye beni nou, m salye nou trè fò, PDG m salye w nan non Senyè a. E mwen felisite Sentespri Bondye nan lavi w e chak etidyan ki la nan lè sa ki ap aprann. E yon bagay mwen trè felisite frè Yvel sot di, e nou genyen e PDG nou, gras a Dye li se yon kretyen, e li se yon moun ki gen anpil tolerans, anpil pasyans. Li pa toleran, men yon bò li toleran paske si l pa t gen tolerans, nou menm nou te ka fin vann nou kou an, epi si nou vle aprann, nou aprann, si nou pa vle aprann, sa se nan nou menm, li kòb li deja nan men l. Men li pa sèlman wè kòb lan, men l wè e sa l ap ban nou an, li ta renmen nou kapte l demen si Dye ve tou pou nou kapab al vann e sa nou genyen nan memwa nou. Alò m felisite Sentespri Bondye nan lavi w, kenbe la, pa lage e m swete ke Sentespri ogmante e kapasite sa plis nan ou davantaj pou kapab ede e kominote ayisyèn nan. Bondye beni nou. Se pou rezon sa, si tout fwa ke ou ta renmen achte fòmasyon sa, klike kounye a la menm, si tout fwa ke ou ta vle fè pati de fanmi sa, n ap tann ou paske plas yo limite, pi kout pran devan, JMS Multiservice.